Mwen misye viv. Menm si w wè l ap pede fè djòlè, li fè djòlè avèk sa l genyen. Sa pa rele foulay. Depi moun nan gen bagay lan l fè djòlè avè l. But yon moun ki pa renmen sa, se ke moun nan evite sa moun nan genyen. Wè mwen menm, wè m follow misye. Wè m follow l toutan m ap gade. Yon moun ka rele l foulay. Depi w wè m gen yon milyon dola, tonnè boule m tout entènèt la. Yes. Ti zozo chen l gen paske l kout, li pa gen yoyo devan l. Jimmy Danger pa gen yoyo. Wi, ey, Dènyèman lè l te vini an, l te fè yon krèy nan kabane a, m tande medam yo ap di, misye pa gen yoyo devan l menm menm menm. Jimmy Danger, chak lè l vini, li desann nan otèl pou 2 jou, twazyèm jou a, e nan kabane a l ale. Li pa vle gaspiye tout kòb la. Ey! Nou nan kaka! Ey! Nou nan ketibike koupe tèt moun el kay la sou la. Si nou nan pawòl nou pa tande, pa di se, pa di se bòy sa tande, tande papa. Ya, pou moun ki te poze kesyon de Janmsotba. M rekonèt Janmsotba depi lè m Chili, m t ap travay yon kote, misye te vini, m pa t konnen si l ayisyen non, nan sans jan l t ap ouvè kò l, jan l t ap bay medam yo lajan, bagay sa yo, te gen yon pakèt Oh, so, sa la fè, sa la fè lontan. Ya, sa gen lontan, bagay ki ka gen 4 an, 4 an ou 5 an, depi m te konn, m te kwaze a Janmsotba Chili. E m wè jan l ap ouvè kò l, m ap bagay li gen pil lajan sou li. M pa yon moun ki sou moun bagay sa yo. Men misye ap pale ti espanyòl, anglè, epi pale fransè ase byen. L ap pale avèk kèk timoun, epi tou li di timoun yo, pa gen ayisyèn bagay k ap travay nan bar lan. Epi m di timoun yo, m fè, m se yon moun ki frekan, m pa renmen pale ansanm avèk moun. Bagay sa yo, m fè, ti dam nan pral di mwen menm fè ti dam nan. Apre sa, l retounen ankò. Lè m wè l se yon moun ki renmen pale ansanm avèk moun, bagay sa yo, m pale ansanm avè l, nou konn lòt, nou pale. Nou zanmi, n toujou ap pale nan telefòn. Men l pa janm derespekte m yon jou pou l ta di m konsa, ou konn sa k pase m la wi, èske ou ka tcheke m nan otèl mwen, èske ou ka sesi, èske ou ka sela. Li ban m respè l, m ba l respè. Ou konprann sa m di w lan? Menm si misye gen dwa anvi flanbe mwen, men. Li pa fè l, li pa fè l, li pa fè l, li pa fè l pou yon Ya, menm si misye gen dwa anvi flanbe mwen, men li pa derespekte m kòmsi pou l al di m. E sa rele, e sa rele bon jèn. Ya. Se jis yon zanmi, li toujou pale ansanm avèk mwen, ban m konsèy. Se sa, but moun k ap di l ap fè djòlè yo, yo fè djòlè nan sa yo genyen. Paske moun nan travay di pou l rive kote l rive a, li ka fè djòlè. Ou konprann? Se afè nòmal. Oh wow! M p ap ba w manti, men m ta renmen yon milyonè la tout se moun la. Ou pa konnen. Ou pa konnen. Kisa? Jou m milyonè tout lemonn ap konnen. Y ap rele misye djòlè, bon m pa wè djòlè mwen menm. Bagay konsa l ye, depi w gen lajan. Misye motive, yo baz, pou ayisyen, pou ayisyen m pa konnen misye m pa janm pale. Misye motive m mwen menm. Misye motive m li fè m anvi milyonè. Ya, misye bay konsèy tou, lè misye ap pale waw. Misye konn pale, misye milyonè tou. Bon, misye entèlijan tou. Misye se yon moun tou. Peyi a te yon ti jan bon tou, li te ka envèsti. Yeah, but se yon moun ki eklere li, l entèlijan. Jan peyi an ye an la, l ap difisil pou l al envesti Ayiti. Oh, oh. Pa kont, lè yon moun fè biznis an Ayiti, biznis lan mache, biznis Ayiti bay kòb. Men jan moun yo, lè y ap kraze peyi an, yo kraze biznis moun. Moun nan p ap ka fè biznis an Ayiti nan moman an. But, se pou bagay yo amelyore, lè moun yo ap fè manifestasyon, pou yo fè l yon lòt sans, yon lòt jan. Pou yo, m pa di yo pa kraze, men yo gen lòt bagay yo ka kraze. Kòmsi biznis malerèz yo, yo konnen, kòmsi moun nan ret nan zòn bò lakay ou. Ou wè moun nan gen 5 an nan zòn nan, 10 an, 20 an, a ti biznis lan, ou wè ki kote biznis lan te kòmanse, ki bò l rive. Lè moun nan ap fè siksè a, ou sipoze konnen moun sa se nan zòn nan leve ansanm avèk ou. Moun nan te pase anpil mizè pou l te gen boutik sa. E pa lè gen manifestasyon pou kraze l, paske pandan gen manifestasyon ou ka.